lenpresyon li just di beat la, you know what, m avè w, m fè w sèl. Flow a koule dousman. Epi, tankou jan m di l lan, misye gen yon pwisans nan vwa l ki tèlman metrize, tèlman travaye, li ba w posibilite pou tande chak grenn pawòl ke li ap di. Paske Katafal te non sèlman gen yon speed flow, men li gen yon bounce flow tou. Paske misye tèlman metrize sa li ap fè a, w ap gen difikilte pou l ba w lenpresyon ke l ap di de bagay ki prale a 100 000 alè. Katafal respire pwezi. Katafal respire tout atitid, tout skills, tout sa ki makònen le fèt de li yon veritab MC. Put some respect on his name. Kote l ye la? N'en parlons même pas de Dad. Anfèt, gen moun ki gen dwa di, ok, se byen Arbenz, nèg yo pa la ankò, se nòmal pou w ap fè lwanj pou yo. Men guys, wait a minute. Se pa yon kesyon de pa la ankò. Se tande, louvri zòrèy epi pran plezi nan sa ki ap depoze yo. Menm jan m toujou fè l pou de rapè tankou Money Honey Mike. Menm jan m toujou pran plezi nan tande de nèg ki ap. Ban m sispann pale. Ann koute pito.